Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye. Jan nou kapab wè lan, se LK ki tounen nan kay lan ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se 5 bagay ke mwen pa renmen lakay paran ayisyen nou yo. Se 5 bagay tou ke petèt nou menm tou, nou gen dwa pa renmen lakay paran ayisyen nou yo. Avan m ale pli lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil plezi. M p ap pèdi tan, m ap antre dirèkteman nan sijè a, 5 bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen nou yo. Premye bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo, se ke paran ayisyen yo renmen di timoun yo vye pawòl. Sitou paran ki ap leve timoun nan vil pwovens yo. Pa egzanp, yo renmen di timoun yo salopri, e voryen, nenpòt vye pawòl yo jwenn yo di timoun nan. Pa egzanp, ou p ap janm anyen, san ke yo pa konnen menm vye pawòl sa a w ap repete sou timoun nan, w ap di timoun nan, timoun nan kapab enkane sa nan lespri l, sa ka toujou rete fè timoun nan kapab souzestime tèt li, timoun nan kapab santi ke li enkapab, timoun nan kapab santi sa ke ou di l lan, se sa li ye vrèman. Pa egzanp, lè yon paran di yon timoun, ou p ap janm anyen. Ou kapab fè timoun sa tout tan l ap leve, l ap grandi. W ap di l sa, timoun sa ka fè tout tan li pa janm anyen, paske se ou menm ki te gentan di l, li p ap janm anyen, li santi nan tèt li, li mete menm si l ta fè nenpòt efò, paran l leve l, paran l gentan di l p ap janm anyen, sa vle di nenpòt sa li ta kapab fè, li kapab fè tout sa l vle fè an ven. Dezyèm bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo, se ke yo soutirè. Soutirè nan sans ke timoun nan gen dwa fè yon moun deyò yon bagay epi moun sa pote plent pou yo, paran an, li se moun nan li bay tò. Li joure moun nan, swa li mete tèt li ansanm avèk pitit li, li joure moun nan, epi sa pa di li anyen. Yo soutirè tou nan sans e timoun nan, yo gen yon timoun yo pa t ba li kòb, epi yo wè timoun nan ap antre avèk nenpòt bagay nan kay la, yo konnen timoun nan pa gen lajan nan men l pou li achte sa, swa li pran l nan men zanmi, swa timoun sa gen dwa jwenn bagay la. Gen timoun ki ka manyen afè moun, timoun nan ka vòlè l, epi paran l pa janm mande l, ki kote ou soti ansanm avèk bagay sa? Kote w jwenn lajan w achte sa? Kiyès ki fè w kado l? Yo soutirè nan sans sa byenke se pa tout. Paske se pa tout paran ayisyen ou ka parèt lakay li ansanm avèk yon rad, yon jwèt kèlkonk san ke li pa t ba ou l, san ke ou pa ka di l ki kote l soti. L ap kenbe bagay sa, l ap mete bagay sa nan men w, gen paran k ap mete l nan men w, epi k ap al k ap mete w devan pou l di konsa ki kote w jwenn bagay sa, al moutre m ki kote w jwenn li, al di m kiyès ki ba ou l. Men gen paran tou k ap wè timoun nan pote bagay sa nan men l ki p ap di l anyen. Li mèt wè timoun nan pa t gen lajan pou l t achte telefòn, li gen telefòn, sa pa di l anyen, anyen. Yo soutirè nan sans sa, byenke se pa tout. Twazyèm bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo, opinyon timoun yo, ide pa nou yo pa ka pase. Sa vle di ke depi paran an di w fè chemen sa, se li menm pou w fè. Ou menm, ou pa ka di konsa, se vre, chemen sa ou di m fè a, li bon wi, men m vle fè sa pito, paske si m fè sa, men kisa m ap jwenn ladann kòm avantaj. Paran ayisyen p ap pran sa nan men w. Depi yo di w fè sa, se li menm pou w fè. Depi w pa dakò, yo di konsa, se granmoun ou ye, ou vle fè sa w vle. Men pafwa, se pa ke ou vle fè sa ou vle san ke ou pa pran ankenn konsèy non, men gen yon fason ke yo pa vrèman konprann, men ou menm ou gen dwa nan yon liv ke w ap li, ou gen dwa jwenn yon egzanp, e sitou avèk evolisyon teknoloji an, gen kèk bagay ou ka konnen ke paran w, menm si li fèt avan w, li pa konnen yo vrèman nan sans sa. Ou ka toujou vle fè yon lòt chemen, ou ka toujou vle fè yon bagay ke w ap jwenn yon avantaj ladann ke paran w pa menm gen kapasite pou l wè avantaj sa w ap jwenn ladann nan. Men, depi paran w di w fè chemen sa, ou menm ou ta di l non, avèk tout sajès ke ou vle fè sa pito, paske men ki avantaj w ap jwenn ladann, men sa sa ap pote pou ou kòm enterè, paran sa, yo p ap pran sa nan men w. Depi w pa dakò ansanm avèk desizyon ke yo pran pou ou a, yo tou di w ou se yon timoun ki mal elve, ki pa respekte paran w. Nan sans sa a, paran ayisyen yo pa vrèman kite opinyon nou yo pase, yo pa vrèman kite nou pran de desizyon. Katriyèm bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo, se ke yo pa renmen mande pitit yo padon. Paran ayisyen an mèt fè timoun nan nenpòt bagay. Yo mèt di timoun nan nenpòt pawòl, nenpòt vye koze ki genyen. Yo mèt fè yon bagay yo wè ki pa nòmal, ki mande l ekskiz. Paske yo wè si yo mande timoun nan, yo nan tèt yo, yo di se yo granmoun, yo ka fè sa yo vle, yo pa gen dwa fin fè yon bagay epi pou y ap vin mande w ekskiz. Yo wè si yo mande w ekskiz, se bese yo bese tèt yo devan w. Sa vle di ke yo p ap granmoun ou ankò si yo ta fè w yon bagay etanke timoun pou yo nan vin mande w padon. Senkyèm bagay ke m pa renmen lakay paran ayisyen yo, se ke yo pa edike timoun yo seksyèlman. Yo pa fè edikasyon seksyèl timoun yo. Paske pou anpil paran, sijè sèks lan se yon sijè ki tabou. Yo pa pran tan pou yo pale timoun yo de yon bagay konsa. Epi tou, sou 100 paran ka gen yon 2 paran. Sou chak 100 paran ka gen yon 2 paran ki pran yon ti tan ki pale timoun yo de sèks, de pafwa lè timoun nan nan laj pibète, men kisa sa vle di, men kijan yo ka santi yo, men ki danje ki genyen nan sèks, men kòman yo ka pwoteje tèt yo, eksetera. Pa gen paran vrèman ki pral pran tan pou l fè w konnen bagay sa yo. Nou menm, se lekòl nou, zanmi nou ki kapab di nou kèk bagay. Se sa k fè gen anpil gwosès prematire. Sa soti tou bò kote paran. Babay tout moun! Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran ti tan pou gade videyo a. Mèsi ansanm avèk ou menm ki like. Mèsi ansanm avèk ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl lan. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pral pataje videyo sa bay yon lòt moun. Babay! N ap wè nan yon lòt videyo. Ou menm tou, kòmante, di m kisa ou pa renmen lakay paran ayisyen yo. Epi m ap jwenn ide pou m kapab fè yon lòt videyo. Mèsi deja. Bye!